Medam, mesye, bonjou, bonswa. Yon lòt fwa, nou kontan avè w pou nou pote yon nouvo jounen enfòmasyon pou ou. Dosye kidnapin Youri Valery Dorival libere yè swa avèk Emmanuel Gastron Orival, ansyen komisè polis la ki te kidnape madi swa tou pre bò lakay yo. Gwo jounen tansyon nan Pòtoprens ayè, abitan nan zòn Bravena bloke nivo sikilasyon kote machin, moto, pyeton pat ka ni moute ni desann. 5 estrikti politik An Avan, MTV ak Tèt Ansanm de Manès Louis. Ansyen depite a t ap pote presizyon, li twouve ka gen yon akò politik ki toujou posib selon atik 134-2 konstitisyon an. Se pwen sa yo ak anpil lòt nou pral devlope pou ou. Nou envite w toudabò abòne avèk chanèl la moun ki poko fè sa. Nou di ou mèsi deja pou pasyans ou e n ap kontinye avèk devlopman tit yo. Dosye kidnapin liberasyon Youri Valery Dorival ak Manuel Gaston, yon ansyen komisè polis nasyonal, te anlve jou ki te madi 26 avril la, kote yo te pase 2 jou nan men ravisè yo, e moun sa yo te rive jwenn liberasyon yo aprè gwo mobilizasyon popilasyon bò lakay yo te fè. Dosye kiltirèl, e jou ki te 27 avril la nan komin Kafou, komin nan te akeyi plizyè santèn moun nan sant kiltirèl batize Sant Kiltirèl Manno Chalmay, ajan enterimè vil la, Jude Edouard Pierre, te deklare ke Manno Chalmay non sèlman pa yon atis men se yon moun ki ne avèk yon don. N ap raple Manno Chalmay te viv 69 an, li te fèt nan lane 14 avril 1948 e li te mouri 10 desanm 2017. Gwo jounen tansyon ayè nan kapital la, plis patikilyèman nan Bravena, machin, moto, pyeton pa t ka travèse. N ap raple mouvman kontestasyon sa yo te kont ensekirite, te kont kidnapin, yo pa janm sispann fè nan peyi a, daprè abitan yo. Aba, aba kidnapin, aba, aba, aba kidnapin. Dosye politik, 5 estrikti politik regwoupe yo, pami yo se Ann Vanse, MTV, Tèt Ansanm, de Manès Louis, ansyen depite a ki t ap pote presizyon. Li twouve ke ka gen yon akò politik ki posib selon atik 134 2 konstitisyon an ou selon lwa elektoral la. Ann koute presizyon ansyen depite Manès Louis t ap pote. Nou menm nou di, ebyen nou reponn a lentènasyonal, nou di yo wi, ebyen nou note, nou pran ak de deklarasyon yo, k ap mande, ebyen dyalòg, ebyen avèk pouvwa, nou menm nou di, un accord politique est possible toutes les fois que cet accord prend en considération le respect de l'article 134.2 et le respect maintenant de l'article 239 du décret électoral ki di manda Jovenel fini e sa dwe klè san ekivòk nan tèt tout moun. Ebyen nou di wi à un accord politique inclusif, sa vle di ke les protagonistes de secteur privé des affaires, ebyen pa rapò avèk yo menm tou yo nan kesyon an, e fòk ou kapab jwenn on ebyen solisyon pasifik ak se son siklòn ki pase. Ok, de PHTK son siklòn ki pase anndan peyi a ki fè de ravaj. Mentnan pou antre nan nòmalite dè choz, fò gen on akò ki fikse lè règ di je, ki di kòman gouvènman sa a li pral fòme, ebyen ki misyon l, apati de se moman la, e Jovenel Moïse li menm k ap kite palè nasyonal la, ebyen il va répondre maintenant de on ansanm de enfraksyon, de on ansanm dasasina ke l te fèt, fò l al reponn de yo. Nou te kontan ou t avèk nou, ou t ap swiv jounal la, se la nou kanpe, yon lòt fwa, nou swete.